Nan moman an la gen gwo pale anpil nan kominote ayisyèn nan. Rezon an se paske gen 2 jwè nan seleksyon ayisyèn nan ki rantre Ayiti espesyalman nan èpòt Okap la. Jwè yo pa jwenn akèy. Yo pa jwenn ankenn moun ki ay akeyi yo nan èpòt la. Nou menm s on pèp ki sanwont, nou menm s on pèp ki pa konn kisa nou vle. Se sa tout moun ap di. Wi, m dakò avèk sa n ap di a. Si e sèlman si, èske federasyon foutbòl la, èske i te pibliye sa sou paj ofisyèl li pou l te di gen 2 jwè k ap rantre tèl lè, tèl lè? Èske li te kontakte 2 jounalis an Ayiti pou l te di gen 2 jwè k ap rantre nan èpòt Okap la tèl lè, tèl lè, ki se Roudensky Pierre avèk Danley Jean Jacques. Kounye a la m t ap dakò avèk nou. Men si l pa fè anyen, mwen m al verifye sou paj federasyon an, m pa wè anyen, se lòt bagay m wè, m pa wè kote l te di jwè ap rantre. Nou menm rive konpare bagay la avèk konkou Aya Natal la dan Otogo a, nou gentan rive twò lwen. Fò n kite sa. Se vre nou menm pèp ayisyen, nou pa konnen kisa foutbòl vle di pou nou. Pou mwen menm, pou m te santi m satisfè, fò se tout jwè, se tout seleksyon an nèt ki pou te rantre an Ayiti an granmoun. Yo pa t bezwen ale Pòtoprens paske nou konn kisa Pòtoprens ye nan moman an. Men yo te dwe rantre Okap. Ay pran ti plezi, ay flannen avèk pèp la, fè foto ak pèp la, fè videyo ak pèp la, pou rara te pran lari, pou yo te felisite nèg yo, pou yo te ba yo plis kouraj avan nèg yo t al lakay yo. Pa bliye aprè 52 zan, nou vin kalifye nan koup dimond. Ki nètman nou sèlman patisipe, menm ke nou pa rive chanpyon, nou pa pase, men li nètman diferan avèk bagay Ayana, n ap konpare konkou Ayana t al ladan an. Se pa menm bagay ditou. Pou mwen menm konparezon an pa bon. Fò n kòmanse chanje mantalite nou. Pa bliye konkou Ayana t al ladan an, non sèlman li te chanpyon, se pa sa ankò, se tout kominote ayisyèn nan ki te konekte, tiktokè, jounalis, blogè, eksetera, tout. Kounye a la, menm lè Ayana pral desann, se tout jounalis k ap poste, blogè k ap poste, Ayana ap vin, leta rantre nan bagay la, epi konsa akèy la te ye. Men kounye a, si jwè yo pa jwenn akèy, yo pa jwenn lanmou, sa se pa fòt pèp la. Se vre, yo pa konn kisa foutbòl vle di, kisa foutbòl reprezante nan peyi, kisa yon jwè k ap jwe nan seleksyon, kisa l reprezante. Nou gen dwa pa konn sa, men pa bliye yo pa t konnen tou. Nou gentan rive twò lwen, fò n kite bagay emosyonèl sa lakay nou. Nou se yon ti pèp ki emosyon twòp. Nou gen twòp emosyon. Nou emosyonèl twòp. Mwen menm tou m ladan l tou. Pa bliye, ou menm ki tonbe sou videyo a, abòne, pataje, kite yon kòmantè di kisa w panse selon ou menm. Si w wè w pa tande nou, pa wè nou ankò, se paske w pa abòne ansanm avè nou. M renmen nou tout, ou menm k ap.